Fanatik avoka m nan Sendomeng yo, salitasyon pou nou tout. Mwen salye atachman nou ak angajman nou ak ide avoka m nan Sendomeng ki se rive ede Ayisyen k ap viv nan Sendomeng deja oubyen sa ki gen anvi vin viv Sendomeng konnen kijan pou yo legal, pou yo gen pèmi travay, pou yo ka fè biznis, pou yo gen rezidans e menm rive gen natiralizasyon. Kontinye pataje, kontinye poze kesyon, kontinye abòne ak paj la. An palan de rezidans, kite n di w se sou sijè sa n ap pale jodi a. Tout moun ki vle vin abite nan yon peyi etranje, vin rete nan peyi etranje, vin konstwi yon fanmi nan peyi etranje, vin leve timoun, mete timoun lekòl nan peyi etranje, w ap bezwen yon otorizasyon nan men leta peyi sa, ki rele pèmi de rezidans oubyen yon rezidans tou kou. Ebyen kite n di w, pou w jwenn rezidans nan peyi Sendomeng, men ki dokiman w ap gen bezwen depi Ayiti. Premye bagay w ap gen bezwen, w ap bezwen paspò. Sonje n te di ke nan videyo avan yo, si w te rate videyo avan yo, ale sou Facebook oubyen sou YouTube, ekri Avoka m nan Sendomeng an kreyòl, kole, tout kole, epi w ap jwenn videyo sa yo. Nou te di w ke paspò se premye dokiman vwayaj w ap gen bezwen. Apre paspò w, w ap gen bezwen 4 bout foto resan menm koulè. Anndan paspò w, w ap gen bezwen yon viza rezidans. Sonje byen nan videyo avan yo, nou te di w ke gen diferan tip de viza. Gen viza travay, gen viza touris, gen viza ofisyèl, gen viza diplomatik, gen viza rezidans. Enben, si se rezidans ou pral aplike pou li nan peyi Sendomeng, w ap bezwen gon viza rezidans nan paspò w. Apre sa, w ap bezwen gen ak de nesans ou, oubyen ekstrè achiv ou, ki legalize depi nan peyi Dayiti, ki tradwi nan lang espanyòl. Ou ka bay tradwi l nan konsila oubyen nan anbasad dominikèn ki ann Ayiti, oubyen ou ka bay tradwi l nan peyi Sendomeng. Si ou marye, w ap bezwen gen ak maryaj ou ki legalize epi tradwi nan lang espanyòl. Epi, si ou pa marye, si se ou nan relasyon, ou fiyanse, w ap bezwen gon prèv pou sa, oubyen si w pa ni marye ni fiyanse, w ap bezwen gon prèv pou sa. W ap bezwen yon sètifika bòn vi e mès ou ki legalize epi ki tradwi nan lang espanyòl. Sonje byen m te di nou, sètifika bòn vi e mès sa se DCPJ k ap ba ou l. Epi, w ap bezwen tou genyen yon prèv ki montre ke ou gen yon rapò ak peyi Sendomeng. Tankou yon travay, tankou yon moun ki ka ba w yon lèt ki se garan ou, oubyen si w marye avèk yon Dominiken, avèk yon Dominikèn, oubyen w nan relasyon avè l, w ap ka pwouve sa. Epi kisa w ap gen bezwen? W ap bezwen yon garanti an tèm dajan nan yon bank isit, nan Sendomeng, epi w ap bezwen tou gen yon egzamen medikal nan peyi Sendomeng. Sa yo, yo deja an espanyòl. Epi pwosesis la, l ap koute w 10 000 peso si w ap mennen demach la pou kò w. Men, si se yon avoka oubyen yon kabinè avoka w ap bay mennen demach sa pou ou, l ap koute w antre 1200 a 2000 dola ameriken. Poukisa sijè sa? Enben, se paske depi w fè pitit nan Sendomeng, ou pa gen rezidans, timoun nan tou ilegal. Pou ane sa mezanmi, pa kite imigrasyon fè yap sou nou. Ann legalize tèt nou, pou avni nou, pou avni pitit nou. Si w bezwen konn yon Ayisyen nan Sendomeng, premye bagay w ap gen bezwen, w ap wè li pale anglè oubyen li bèbè lè l wè imigrasyon. Enben kite m di nou frè m ak sè m, si w ta renmen legal nan peyi Sendomeng, si w ta renmen ouvè kò w, menm jan Ayisyen m wè ki gen ki legal, ki gen rezidans, menm nan metwo y al preche wi, menm nan tren yo preche levanjil la wi. Sonje sa byen, si w se Ayisyen k ap viv Sendomeng deja, ou bezwen gen rezidans, menm pwosesis la k ap aplike pou ou. Mèsi paske w rete fidèl ak paj la. Kontinye pataje, kontinye kòmante, epi anvan w vin Sendomeng, prepare ak legalize tout pyès w ap gen bezwen. Mèsi, a la pwochèn.